lavi nou kanmye, se pa vi nou pou nou sove. Bonswa bèl joli demwazèl. Bonswa. Eskize m wi si m deranje w. Non pa m se Nènè. Non pa m se Mama. Chè. Ah, devwa sa banm tèt fè mal menm. Gad jan devwa rèd mesye. Men fòm jwenn yon devwa kap bat mwen la menm. M pral gen kontwòl ou talè konsa. Kite m al tcheke yon gwòg m bwè. Talè konsa m pral gen kontwòl. Waw, waw, kèl bèl non. Mèsi. Wi. M toujou pase sou katye a, m pa janm wè yon bèl kreyati tankou w. Men li pa fòseman pou konnen tout moun k ap pase sou katye a. Ta sanble se Bondye ki voye w pou mwen. Bondye toujou voye moun pou nou. Devwa sa banm tèt fè mal. Talè konsa m bay yon kontwòl devwa a menm. Depi m fin bwè kèk shot la epi. Shit man. Devwa rèd man, devwa di. A nèg sa menm, espre i fè wi nèg, espre i fè i bay devwa di sa la menm. Bagay sa bay tèt fè mal. Gèt, fò ta di m tande yon moun nan pòt la. Mwen gade kiyès ki nan pòt la. J'arrive! Oh! Marvin! Max, sa k ap fèt? Sa k cho? Poze menm. Ouh, e pa de mache m sot mache la non menm. Ah, w ap resi di menm, kay la yon ti jan nou vre, wi. Men m panse m pèdi menm wi menm. Ah, pèdi Marvin ou pa egare monchè. Entèlektyèl ou ye monchè, ah, pa fè sa monchè. Yon filozòf, w ap ret yon filozòf. Ah, ou konnen, se paske m konn li tou epi m ap gade tou epi m wè 57, epi m di, ah, sa e lè w rete a menm. Sa k rive menm, ki mirak menm sa fè? Ah, ou konnen. E m tap sanwont anpil menn pou m te wè e plizyè fwa w ale lakay mwen epi mwen m pa t fè yon jès m te vin lakay ou tou menn. Ah, kwè m. Avè m ou gen lè devwa w t ap regle la. Epi mesye poukisa w fè m kanpe la? E bon se yon moun m ap ret tann kote ke mwen ta pran vini kay sa bon e m gen plis ke 15 minit ap ret tann moun sa. Ah bon? E li poko vini. M pa konnen si sa posib pou m ta rete ankò kèk minit pou nou ta kominike plis. Monchè Marvens, devwa tèlman di menn, tout elèv sa mwe y ap rele menn. Devwa menm mwen m pa ka fè devwa menn. Ah, w pa vin di anyen ankò menn. Kon la m oblije al pran alkòl la pou m gen kontwòl devwa menn. Monchè Marvens, sa fè m plezi wi nèg, paske w ban m bri jodi a la. Men pa di m menn ou lage, ou lage w nan bagay alkòl nèt menn. Non monchè, dèfwa m mete yo la, m achte yo mete yo la lè m poukò m menn. Epitou m pa gen zanmi menn. Se sak fè m byen kontan ou vini men kounye a ou se inik patnè m malgre m konnen sitiyasyon pa w avèk sitiyasyon pa m pa menm. Konn sa m di w la. Dèfwa pou nou pran ti anbyans nou. Pa di Max m te konnen e pa li menm. Non ou pap goute menm. M pa konn abitye mwen men sa w. Ah monchè fò w goute tann mwen may de vè pou nou. Fò w goute monchè. Sa m te wè de. Gen de fakilte a rèd Max. Anpil wi papa. Gade bout devwa, gade, gade, gade. Gade chema, gade chema. Lòt semèn nan la m pral atake yo di men. Monchè se youn nan bagay ki. Yo, m pa konn bwè non nèg, ou fè m al lakay mwen sou la non men. Monchè, ah. Se youn nan bagay, se youn nan bagay sèvitè tou mèt. Se afè dlo sikre m konnen mwen. Ah men isi pa gen bagay sa non frè. Non mwen gen koulè dlo sikre tou men. Ay koulè kleren li ye menm papa. Koulè wonm nan li ye menm. Monchè, se youn nan bagay k ap domine m anpil wi menn. Si tout fwa w pa t vin avèk madanm e nan do. Sa gen Mavens? Kèt menn! Jan bagay sa ap pike la menn. Mwen bagay sanndon menn. Sa w ap di konsa Mafin? Si yon gason ba w yon kout manchèt, ou pap remèt li menn, ou pap gen kè pou remèt li. Sa se yon lòt bagay menn. Ah men sa pa, sa pa pike konsa menn. Se kè w l ap pike wi menn. Enben lè Anaïka bay di w soufrans la bay pran nan pouse bebe a wa konprann tande. Sa se yon lòt bagay menn. Non, li pa posib. Epi mennaj mwen jalou, epi m pa enterese. Petèt gen moun k ap pase nan zòn nan toujou. Tcheke lòt moun. Bon, m pa ka fòse w fè yon chwa k ap bon pou ou, men m kapab di ke w ap pèdi anpil privilèj, paske w pa konn ki tip de moun mwen ye. Men w pa rekonèt mwen tou, men si w pa konn kiyès mwen ye tou. Epi nou gon abitid nan nou menm, depi nou gen kèk ti bagay, depi nou wè fi, nou toujou ap vin di fi, nou posede sesi, nou posede se lòt. Bon, bagay sa yo pa enterese m, mesye. Antoulèka, ban m di w yon pawòl, met sa nan kran ou. M gen mennaj. E anplis ankò, lajan pa enterese m. Bèl kay m tande w ap pral vann, w ap sesi, w ap se lòt. Bon, bagay sa yo pa enterese m. Ah, m vin kote w la avèk yon bi byen detèmine menn. E jou ap moute, vant ap moute. Ok. E gason m ye, m vin di w ke m ap mete kò m deyò pou m wè kòman m ka jwenn whatever travay m jwenn nan m ap fè l. Sa w ap di konsa Marvens? Fò w pa twò prese avèk lavi menn. Ou pa ka chita de bra kwaze vre men fò w pa twò prese a lavi. M konnen sa Max. M garanti w e se paske nou leve ansanm, dèfwa w pote yon bagay pou mwen, m rezinye m pran l. Se te yon lòt moun m pa t ap pran l nan men. Paske m pa ka soti andeyò pou m vini espesyalman sou kont ou menn. Tandiske se gason m ye. Malè pa gen klaksòn menn. Epi tou menn, fò w pa bay tèt ou pwoblèm pou sa w ap andire yo menn. Pase se ki fè deja fè menn. Reziye w menn. Yeah, m konnen sa. M te deja reziye m depi lè papa m te mete m deyò a menn, se gason m ye. Men Max, m p ap ba w manti. Nan jou k ap vini yo, m ap oblije mete kò m deyò. Sa m jwenn nan m ap fè l menn. Men ou poko konn vil la Marvens. M pa vle w al pèdi non papa. Monchè m pa gen tan pou m ta vire avè w jan m ta dwe vire avè w. E m konnen sa men Max, gason m ye monchè. Depi m parèt yon kote, m pale. M panse yo ka eseye konprann mwen tou. M te mèt se yon vye twal m kenbe nan men m, m ap siye machin Max paske m prè pou m fè tout sakrifis pou Anaïka menn. E monchè Marvens, e kòm ou deja gen objektif ou nan tèt ou, Wi Max. Vouloir c'est pouvoir, eseye pou wè, eseye se adopte, eseye pou wè. Ou pa janm konn sa lavi rezève pou ou. Ou pa janm konnen vrèman vre e m p ap ba w manti Max, m prè pou m foure dwèt mwen nan dife pou Anaïka menn. Men Marvens, fikse yon lòt bagay menn. Pa mete siye machin nan lari a. Fikse yon lòt bagay menn. Max, ban m di w yon ti pawòl menn. Lavi a pa mande pou konplekse ase. Yeah, m konnen. Se de sa w ka fè pou fè kòb, eseye fè l jis pou fè kòb. Pa okipe moun k ap al kritike w. Moun k ap al kritike w yo, se pa travay y ap travay, se pa yo k pi bon pase w menn. E imajine w, si pa t gen pòv, si pa t gen gran nèg, lavi a pa t ap gen sans. E gran nèg yo? Kòman w t ap fè? Siye machin pa yon metye, kòm ou di pa gen so metye, siye machin pa gen pa yon metye menn. Men poukisa w pa eseye pran yon ti tan pou eseye konprann mwen? Konprann kisa? Jis ban m nimewo telefòn ou, 5 minit chak jou ap sifi, jis pou m eksprime m e eksplike w ki tip de moun mwen ye. Kisa w pral di m mesye? M pa rekonèt ou, ou pa rekonèt mwen, kisa w pral di m? Antoulèka mesye w kòmanse nève m. M santi w ap mache lontan, èske w pa ta renmen mwen depoze w? Sa pa enterese m. M tande w e m konprann tout sa ke w di. Men fò w konnen kòman lavi a ye. Lavi a se yon mach eskalye li ye. Fò w konnen w soti nan 1, 2, 3, 4, avan w rive nan 5. Èske w konprann? Se pa konprann m pa konprann ou non Marvens. M bouke konprann ou wi men sa twò ba menn. Se vre lavi a se yon mach eskalye li ye. Men eseye pran dezyèm etaj la oubyen twazyèm etaj la pou wè si w pap rive. Èske w panse ke menm ou menm ou ka wè yon nechèl? Èske w ka fè yon gwo pa sot nan 1 pou rive nan 5? Depi w vle w ap kapab, vouloir c'est pouvoir. Non, gon efò w al dè fè, sa ka pèmèt ou retounen a zewo a zewo. Monchè Marvens, ann kite faz sa ann pran lòt faz. Monchè, kòman m ka, kòman ou kapab santi kòm ou nan domèn nan, yon fanm renmen w? Trè fasil monchè pou yon fanm renmen w menn. Ok Marvens, ou di m trè fasil. Men èske ou ka ban m 3 prèv ki ka pwouve, ki ka fè santi yon fanm renmen w tou? Pran pa lay fanm lan menn bagay, m gen lajan, m ka fè w bèl m ka apiye w ap fè kaka. Joe a konsa w ap rete, sa w ap fè a la de w ap mouri. Mwen menm avèk kòb m ka, tout sa m vle posede m ka posede. Premye prèv la pou mwen menm. Premye prèv la se lè se fi a k chwazi deklare w ke li renmen w. Kòman sa? Sa se youn nan pi gwo prèv pou w santi ke yon fi renmen w. Ou konnen jan nasyon nou an kritikan men ou di premye prèv lè fi a ma, non monchè m pa. Menm lè ke majorite ayisyen kritike medam yo lè se yo, lè se medam yo k deklare ke yo renmen yo. Dezyèm prèv, se lè moun nan moutre w ke li sansib pou ou. Twazyèm bagay la, sa k pi rèd la, se tan an menn. Depi w jwenn tan fi a, tout bagay yo ap vin aprè menn. Depi w jwenn 3 bagay sa yo nan yon fi, m te ka di w fi sa renmen w amò menn. Sa k gen ankò menn? Monchè, yon ti fanm mwen like ki deklare m ke li renmen m. Waw! Bèl bagay menn! Ah monchè! Sa w fè nan ka sa? Monchè! Monchè, m pa bay yon bon rezilta non. Kòman sa? M ap panse pou li menn. Yow, se lè sa fi a renmen w menn, lè se li k deklare w sa menn. Men avan tou, èske li pa fè kèk ti jès pou l te ka rive sou ou? Pèt ou ta di l sa tou. Èske li pa fè kèk ti jès menn? Manzè konn fè jès men m pa konn rann, m pa konn pote atansyon m de bagay sa yo menn. Ah monchè, kounye a e manzè k pran plas gason an la menn. Se paske manzè wè w kòk pe kakò ou pa janm fè anyen menn. Li chwazi deklare w li menn. Monchè, manzè fè pi bon chwa menn. Se pa kòk pe kaka, se pa kòk pe kaka menn. Gen lòt pi bèl fanm nan sal la menn. Kòmsi m pa pote atansyon m de manzè, pou otan manzè renmen m pou tout vi l. Yo menn, dènye konsèy ke m ap ba w pou m ale menn. Ou wè fi k di w ke l renmen w lan, se pa de nèg k ap fè chen nan pye l k ap di l ke yo renmen l. Toujou jwenn sa. Ou wè fi w di ke ki nan klas ki bèl, ke w renmen an, ou pa konn konbyen nèg l ap fè chen nan pye l ke l ap di ke l renmen. Enben, se sa lavi mèt la. Èske w konprann? Se dènye konsèy sa m t ap ba w menn. M ap panse pou manzè menn. Te mèt se yon jou m ap fè renmen a manzè pou m satisfè dezi m. E konsèy ke m ap ba w, prese fè, prese fè sa bonè paske ou pa janm konnen si ke fi a al renmen w, li wè ke w ap pase l nan jwèt ti bebe menn. Rapid, panse l ka chanje menn. Monchè m te di manzè, m te di manzè m pa gen tan pou fi, m poko sou fi. M ap panse men, m ap panse pou nou. Yo men, ann ale non, m kite Anaïka pou kò l lòt bò a men, ou konnen. Yo, Marvens, fò w al fè cheve w tou papa. E, ban m di w yon ti pawòl avan ke m ale men. Note sa ke mwen ap di w la. Wè fi w wè k renmen w lan, si w kite fanm sa rayi w menn, l ap rayi menm kaka nan vant ou. Note sa w wè m di w la. Epi tou w ap bwè kleren. Antouka, Marvens, m ap. Piga w al bat laponyèt non. W ap etidye men, fè pridan. Depi lontan ou konsa menn. M ap panse sou sa wi menn. Ebyen ok. Ok menn, se te yon plezi. Yeah, m te kontan wè w papa. Yeah, salye madanm nan mwen. Ok. Tèt frèt. Si, sa Marvens di m nan, m kwè Marvens pa gen rezon menn. Pase manzè di m pa ka gen bon kò menn. Shit, bagay yo mande kalkil menn. Yon bon shot. Bon piti, m panse rad la t ap bon pou ou wi. Oh bon, ou konnen m pa gwo fanm. Epi rad yo byen chita sou ou. Ou wè sa m ap di w la, kounye a w se yon bon moun. Kounye a wè, ou prèske menm jan avè m. M renmen lè m wè moun prèske menm jan avè m, ou konprann? Bon, pale m non, e pa m al lòt bò m ta wè Marvens. Ah, ou konnen pitit, Marvens al travay. Oh, Marvens ki t ap travay? Ki travay l ap fè konsa? Netwaye, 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 netwaye soulye. Netwaye, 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 netwaye soulye. Vin fè soulye nou bèl, netwaye, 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 netwaye. Kèt mesye. Depi maten poko gen moun ki vin netwaye soulye la. E m poko wè sa m pote pou Anaïka. Kèt. Bagay la rèd. Ah, ou konnen, yon ti djòb. Si e bay pye, chany. Oh, chany? Hey! Bon sa piti ap di m la? Kòman chany lan bay siye soulye moun wi? Oh oh. Konnen li oblije se li jwenn, pa ka rete chita. M sezi. Li oblije fè l. M tèlman sezi m pa ka pale chany. E ou menm, kisa w panse de travay sa a n ap fè an? Ah, ou konnen. M byen renmen ti travay la pou li paske ou konnen li pa ka rete chita konsa, ou konnen si se li jwenn li oblije pran. A machè, m konnen ou pa t ap pa renmen l pou li, se mennaj ou. Men gen lòt travay misye te ka fè, e pa sa. Men sa l jwenn nan, li oblije fè l ann atandan toujou. Mennaj ou wè sa ap sanble w menm? M pa ka m pa wè sa yon pwoblèm. Mwen menm li ban m pwoblèm. Yo, kisa w ap fè la menm? W ap netwaye soulye menm? Yeah, netwaye m ap netwaye. Epi jere m non menm, pa gen kote moun m pral la. Pa gen pwoblèm, freo. M ap benyen, m ap fè w fri menm. Yeah, m ta kontan sa. Pa gen pwoblèm, m ap jere w menm. Yo, ou byen jere m wi menn. Yeah, m ap byen jere w menn, ou pa bezwen pè. Kote ti fanm m pral la. Pa ta renmen parèt sal non menn. Pa gen pwoblèm menn, m ap jere w. M konn bagay yo. Paske mennaj ou pa ka netwaye soulye. Ou pa wè nèg m frekante mwen menm? Ou wè, èske ou pa wè m kòman m ye? Hein? Fè menm jan avè m. Ebyen cheri, ou konnen m pa ka fè menm jan avè w paske ou konnen mwen menm ansanm avèk Marvens nou sòti trè ba pou nou rive kote nou ye a. Ok, m konprann men bagay yo se etap yo ye, ou fòs te soti ba, apre sa pou vin monte. Mwen menm m te soti ba tou, ou pa t wè kote m te menm kote m te avan, ou bliye? Ebyen ou konnen m pa ka kite moun nan dèske li poko ka ban mwen bagay bon. M pa kouri di w kite l konsa men misye kòmanse raz la, misye pa sanble w non. Sa n ap fè, n pa ka chita la sèlman non, ou pa konn monte bay sa yo? Non, m pa konn. Ann fè yon jeu. Yo menn, fè rapid wi menn, pase m prese menn. Yeah, man, sa fini men ou mèt pran lòt la. E pa pou tann dat m gen randevou sa la non menn pou m ale menn. Make sure menn. Ou pa benyen pè, m ap voye w ale. Men baby a te sal tou menn. Ah monchè, make sure monchè, m ap peye, m ap peye menn, mande m ap mande w sèvis m ap sèvis m mande w menn. Yo, fò w rele sou kò w men yon bèl timoun tankou w gade. Ah! Fò w fè pridan ou konnen w ansent. Fini fò n al fè ti vizit lòt kote. Nou panse fò m montre w peyi ou pa ka chita yon sèl kote tout jounen non sa. Ou konprann? Se trè enpòtan. Li byen renmen ti mache. Gon machann krèm anba la, n ap pase achte yon ti krèm solèy la twò cho. Ye ou fini. Fini? Ye ou fini. Yo menn, kisa w fè m la menn? Ou di w netwaye bagay la, bagay la pa menm netwaye menn. Kisa w fè la menn? Kounya pou sa m peye w tou menn, pa fè m kaka konsa monchè, yo malè ande menn. Oh, lage yon bagay nan menm non bòs la. Ou wè sa w fè nan pye m, pa menm gen ti frè a fè m pa fout ou kalòt tou menn. Ou pa fè anyen pou m jere w la non menn. Oh, poukisa w fè sa bòs la? Ah monchè, ou pa fè anyen nan pye m, pa menm gen ti frè a fè m pa fout ou kalòt la wi nèg. Gèt! Depi maten m pa fè anyen. Sèl espwa, sèl grenn baby a m netwaye, m panse misye ap ban m yon bagay, men misye pa ban m anyen. Lè m rive, kisa Naïka pral manje? Gèt! Lavi a pa ofri m anyen. M pa wè anwo, m pa wè anba. M ap oblije antre lakay mwen. Se lavi.